k ap fèt tout moun, jodi a m la pou montre w kòman ou kapab telechaje DaVinci Resolve gratis, paske nan premye videyo nou te fè a nou te pale de 2 lojisyèl de montaj gratis ki trè pwisan kote ke nou kapab itilize. Nou te pale de Shotcut e DaVinci Resolve. Men pou yon rezon byen patikilye, plis pwofesyonèl, pi senp tou, mwen deside kòmanse tutoriel yo avèk DaVinci Resolve. Paske DaVinci Resolve se youn nan lojisyèl ki ou kapab itilize nan nenpòt pwodiksyon. Nan Hollywood, yo itilize DaVinci Resolve anpil. Donk, gen 2 fason ou kapab telechaje DaVinci Resolve. N ap pase pa premye fason an ke tout moun konnen e ki aksesib a tout moun. Menm si w te gen Mac ou te gen Windows. Premye fason, pou ale sou Google, w ap tape DaVinci Resolve. W ap fè Enter. Epi souvan w ap rive la, w ap wè yon lyen ki gen anons ladan l. Ou p ap klike sou lyen anons lan, w ap klike sou dezyèm lyen an, se Blackmagic Design. Blackmagic Design se konpayi ki fè lojisyèl de montaj sa. Pa egzanp la, m wè ki bouton lè m rive sou sit lan la, m wè ki gen download, m kapab klike sou download, oubyen tou m kapab desann jis anba, mwen ale nan e pou m kapab telechaje l. La yo ban nou yon ti deskripsyon de DaVinci Resolve, nou wè nou genyen coupure, édition, fusion, color, Fairlight, media, collaboration, e keyboard, panel, gen video tutoriel tou. Donk si nou desann nou fè yon ti tour de lojisyèl la, tout se tout sa ki gen anndan lojisyèl lan, se tout m te kapab di fim ki fèt avèk li, etc. Ok. Donk lojisyèl DaVinci Resolve se yon lojisyèl ki trè konpak, ki trè pwisan, ki genyen, m te kapab di tout sa ke yon moun bezwen pou travay, ok. Epi n ap desann anba, ok. Ok, nou wè, donk li gen yon fusion ladan ki entegre. Pa egzanp, lè nou di fusion, se moun ki renmen fè efè espesyal yo. Donk, si w ap fè yon montaj, pa bezwen sòti al fè efè espesyal la nan yon lòt lojisyèl. Ou kapab fè l dirèkteman nan DaVinci Resolve. Epi, DaVinci Resolve, an kèlke sòt, se yonn nan lojisyèl ki pi pwisan nan sa ki konsène fè montaj koulè nan DaVinci Resolve pou son tou. Donk, DaVinci Resolve se yon lojisyèl ki trè pwisan pou fè yon montaj son. Donk, se yon lojisyèl ki trè konpak. Si ke ou bezwen fè de videyo pou YouTube, de videyo mizik, e trè senp, ou pa bezwen al tiye tèt ou genyen ni Final Cut, ni Adobe Premiere Pro, ki de lojisyèl ki peyan, ki difisil pou jwenn, ki toujou gen update k ap fèt, w ap pèdi, m te ka di w ap pèdi pwojè, etc. Ou bezwen lojisyèl pou fè yon bagay ki trè senp, ou gen yon chanèl YouTube, ou gen videyo trè senp k ap fè videyo vwayaj, ebyen DaVinci Resolve se meyè solisyon ou kapab genyen. Epi, si nou gade la nan yon ti deskripsyon, yo di nou, DaVinci Resolve se youn nan lojisyèl ki plis itilize nan, ki itilize anpil nan Hollywood. Ok. Donk, epi lòt avantaj DaVinci Resolve genyen, li disponib sou 3 platfòm d'eksplwatasyon ki plis koni yo. Nou konnen se Mac, Windows epi Linux. Donk, kit ou te genyen Mac, Windows, w ap kapab itilize DaVinci Resolve. Donk, se youn nan rezon anplis pou w kapab itilize l, paske, egzanp, Final Cut li pa disponib pou Windows. Epi, si w genyen Adobe Premiere Pro, w oblije pral nan tèt chaje pou w ap krake l, pou w fè yon pakèt bagay ki souvan difisil. DaVinci Resolve se si senp. Kounye a nou pase nan telechajman DaVinci Resolve lan. Nou kapab klike la, oubyen nou kapab ale nan, m te kapab di nan, o debi nou fè download, se menm bagay lan. Ok? Pa egzanp, si nou ale jis anwo, nou fè telechaje, li ban nou de vèsyon sa, ok? La nou gen DaVinci Resolve Studio ki se vèsyon peyan an, ke nou pa bezwen, ki vèsyon gratis lan konplètman sifizan. Si nou gen Mac, nou gen Windows, n ap klike sou sa nou bezwen. Pa egzanp, mwen gen Mac, m ap klike sou li. Lè m rive la, l mande pou m rantre done mwen yo, non, prenon, non fanmi, konpayi si nou gen, adrès imèl, nimewo telefòn, epi yon ti deskripsyon pou nou mete. Deskripsyon pa enpòtan, men ou ka toujou mete nenpòt bagay, wè sa m di w non. Epi, apre sa, nou vini adwat anba, nou fè anrejistreman e telechajman. Epi nou gen lojisyèl la sou laptop nou. Men, pou moun ki gen Mac OS yo, nou pa ta vle pase pa tout sa, se pa yon pwoblèm tou. Nou kapab just vini sou Apple Store, ok. Nou ale nan, si nou pa vle ale anwo, adwat, agoch, nan, sou, m te kapab di logo pòm nan, nou fè klik goch, epi nou ale sou App Store. Lè nou rive sou App Store, n ap tape DaVinci Resolve nan ba de rechèch lan. DaVinci Resolve l ap monte, epi nou klike sou li, nou fè rechèch. Lè nou rive la, nou wè, mwen menm, li ban nou DaVinci Resolve, mwen menm mwen gentan telechaje l deja, li di m ouvri. Donk, n ap gen pou nou ouvri DaVinci Resolve nan pwochen videyo a, kote m pral montre nou kòman nou kapab kreye yon pwojè nan DaVinci Resolve. Epi, videyo a li pral fini la, epi avan m ale m ap di w ke nou gen yon kado pou ou nan, pou moun ki renmen videyo, ki renmen sinema yo, donk gen anpil règ souvan nou pa konnen ki kapab pèmèt nou fè de bagay ki trè pwofesyonèl. Donk nan deskripsyon videyo a w ap jwenn yon kado ke nou ba ou pou nou fete 6000 abòne ke nou gen sou chanèl lan, ki byento 8000, donk nou di 6000 se apwoksimativman 7250. Epi kado sa li pèmèt ou aprann anpil bagay sou sinematografi, kòman pou kapab, m te kapab di, ekri yon senaryo, kòman pou kapab ekri sinopsis lan, kòman pou fè valè de plan yo, tout sa ki kapab pèmèt ou reyalize yon bon fim, yon bon koumetraj, yon bon videyo. Donk se yon, m te kapab di yon liv ki vo anviwon 150 dola, men pou nou fete 6000 abòne, nou bay liv PDF sa li gratis. Donk ou kapab al telechaje l nan deskripsyon videyo a, konsa w ap kapab aprann anpil bagay sou kòman pou fè fim an kèlke sòt. Epi sou sa n ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo kote ke n ap gen yon chans pou nou aprann kòman nou kapab kreye yon pwojè sou DaVinci Resolve. Babay tout moun.